Tande byen, m pa ka fè kòman sa vini anfòm anfòm. Nou konn bagay yo deja, sa fè anpil tan, sa fè tan wi men. Nou pa tande, nou pa pale. Pa bliye m renmen nou anpil anpil. Pa bliye kèlkeswa kote ou ye a, renmen se tout. Depi w gen renmen lakay ou, depi w gen renmen, pa gen anyen ou pa ka genyen. Pa gen anyen ou pap genyen tou. Renmen se tout. Kèlkeswa kote ou rive a, ou wè y ap meprize yon moun, kèlkeswa kote ou rive a, ou wè y ap maltrete yon moun, ou menm ba li love. Kèlkeswa kote ou rive a, pa janm konnen vòlè te egziste, pa janm konnen si move moun te egziste. Toujou bay tout moun love, kèlkeswa kote ou rive a. Si w gen nan men w moun bezwen, bay. Ou gen nan men w moun bezwen prete, depi w genyen, ou ka bay. Sa ki prete a, li deside pran l, li pran l. Kite l pran l, pa bezwen joure l. Si w wè li prete l mande w prete, ou wè li pran l, li pa ba w l ankò, kite l pou li. Pa nan blag non, li pa ka pi bon pase w. Tande sa m ap di w lan, kèlkeswa kote w rive a, chache renmen. Mande Granmèt la pou l ba w, pou l ba w lanmou, sajès. Sa a, chache l pou w gen l lakay ou. Depi w gen l lakay ou, p ap gen anyen ou p ap genyen. Ou p ap manke anyen ti cheri, ti baz, kèlkeswa kote w ye a, ti frè m, ti sè m. Anpil love pou ou. Pa bliye sa k la Ayiti renmen nou anpil anpil. M te nan poz la, m pral lanse pou travay mwen la ankò. Nou konn bagay yo deja. Jan m di w lan, kèlkeswa kote w rive y ap maltrete yon moun, ou menm ranmase l. Ou wè yo jete l, ranmase l. Sa yo jete a nou menm se li nou ranmase. Sa w ap maltrete a nou menm n ap ba li lanmou. Si w ap ba li lanmou, n ap ba li l pou ou, kèlkeswa moun ou ye a. Men pa panse pandan ou wè n ap ba li lanmou pou panse menm jan an. Sa ou menm ou panse a, pa panse l konsa. Kèlkeswa moun nan, kèlkeswa kote w rive a, e lanmou l ye. Ou tande sa m di w lan? Anpil love. PDG Wawa de Ti Mado Production, Bagdad Pascal, pa bliye nou renmen w anpil anpil. Mande mayo pa w la sou nimewo sa, +55 45 98 13 14 98. Pa bliye sa k la Ayiti renmen w anpil anpil. Pa bliye an gwo e an detay, ou kapab mande mayo a. N ap pale menn. Pale valè. Pandan y ap meprize l la, ou menm ranmase l. Pandan yo lage atè a, ranmase l. Tande sa m ap di w lan? Epi konsa tou w ap wè Granmèt la ap pase avè w kèlkeswa kote w rive a. Mete respè. Depi w gen renmen, se tout bagay nèt nèt. Tande sa m ap di w lan? Se tout bagay. Renmen pou genyen sèlman. Tout lòt bagay yo la. Ok? Anpil love pou ou. Pa bliye sa k la renmen nou anpil anpil. Nou konn jodi a 6 7 li ye. Tout moun nèt nèt. Pa bliye tout mayo yo prè nèt nèt. Tout sa w te bay fè yo prè. M ap tann repons nou, m ap tann nou. Anpil love pou nou.